Pa kite zanmi w pran abitid sa ap pote ti kado pou mari w, sesi, sela. No. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la ou sou chanèl sa yo, Haitian Creole. Jodi a se yon plezi pou mwen retounen back ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou ou. Kòm dabitid, mwen konnen ke w ap renmen anpil, anpil, ki se kèk erè ou pa sipoze fè pou yon bon zanmi w pa rive pran mennaj ou nan men w. Ok, kèk erè ou pa sipoze fè pou bon zanmi w pa arive pran mennaj ou nan men w. An nou kòmanse videyo a, ou konnen se toujou yon plezi pou mwen remèsye chak grenn nan nou an patikilye. Byenveni ansanm avèk ou menm sou chanèl la ki fèk abòne, nou di w mèsi ou lakay ou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abòne depi okòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa. M espere ke videyo sa se youn nan videyo ki pral fè ou abòne ansanm avèk chanèl la. Sa w ap tann pou w abòne ansanm avèk chanèl la? Ou menm ki poko fè sa, n ap ba w 2 segonn, desann anba videyo a nan bouton wouj la epi peze klòch notifikasyon an. Mèsi e byenveni deja nan fanmi an. Yes guys, jan mwen di nou an, kèk erè ou pa sipoze fè pou bon zanmi w ou dimwens zanmi, fake zanmi pa arive pran mennaj ou nan men w. San pli tade, an nou kòmanse avèk videyo a. Yes guys, jan mwen di nou an, kèk erè ou pa sipoze fè pou yon zanmi w pa arive pran mennaj ou nan men w. Gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo jere e mennaj yo e yon zanmi ansanm. Jodi an videyo mwen ap pote a se plis pou les filles, pou fi yo. Dabitid moun yo toujou ap di konsa, chak videyo m fè m toujou ap pale de gason yo. Jodi an mwen dedye videyo sa espesyalman se pou fi yo. Yes. Gen anpil medam ki pa konnen kòman pou yo jere mennaj yo, relasyon yo, mari yo, kèlkeswa sa l ye a. Yo pa konnen kòman pou yo jere l antre yon zanmi ansanm avèk yon mennaj, ou dimwens yon moun nan relasyon ansanm avè l. Nan relasyon ou sipoze ka jere ni zanmi an, ni mennaj, oubyen ni mari. Yo chak genyen liy pa yo, yo chak genyen tach pa yo, ok? An nou pran pa egzanp, lè ou genyen yon mennaj oubyen yon mari, nou menm medam yo, ou pa sipoze ap ekspoze tout sa mari ou renmen bay zanmi sa, ok? Dayè nou tout se lòm, ou pa konnen kisa ki nan tèt moun nan. Yes, moun nan gen dwa pap fè w sa, men ou pa konnen, nou tout se lòm, sa ka rive m byen ansanm avèk ou. Mwen konnen mwen pa bezwen mari w, mwen pa bezwen mennaj ou, men lòt zanmi w lan ou pa konnen si se sa k nan tèt li. Li ka pwojte imaj sa ba ou, fè w konnen ke li pap bezwen patenè w, epoutan ou pa konnen kisa k ap pase. Se youn nan erè nou pa sipoze fè. De nos jours, medam yo toujou fè erè sa. Ou pa sipoze ap ekspoze kisa mari w oubyen mennaj ou renmen. Ou pa sipoze ap di men ki manje mennaj ou renmen. Ou pa sipoze ap di men ki koulè mennaj ou renmen. Ou pa sipoze ap eksprime preferans nèg lan bay zanmi w konsa, ok? Vin nou di pandan ke ou ap ekspoze preferans nèg sa bay fi sa, zanmi w sa ou genyen an, epi men zanmi sa li menm li te gen zye pou mari w oubyen mennaj ou a. Lè ou vin eksplike l tout pati sa yo, li tou jwenn yon kote pou li rantre, pou li kòmanse, pou li apwoche moun nan, puiske li te gentan bezwen l deja. Ou pa sipoze ap ekspoze sa mari w renmen. E youn nan erè ankò nou pa sipoze fè nou menm medam yo, ou pa sipoze ap kòmsi rakonte tout kalite mari w genyen bay zanmi w. Èske nou konprann sa m di a? Ou pa sipoze, si pa egzanp mari w se yon nèg ki trè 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 karesan, li trè afektye, ou pa sipoze ap ekspoze sa bay yon zanmi w. Sa se bagay ki pou rete ansanm avèk ou menm pèsonèlman. Moun nan gen dwa ap gade w, etan jan l ap gade relasyon w menm ansanm avèk mari w, li ka sispèk ke gen la, gen bon vi, gen lanmou nan relasyon sa. Men ou menm, ou pa gen dwa pou w ap pral rakonte zanmi w men kijan mari w afektye, men kijan mari w santimantal, men kijan mari w this, men kijan mari w that. Li pa bon. ok? Si moun sa li menm li te bezwen mari w, li tou jwenn yon lòt kote ankò pou l rantre. E lòt bagay ankò ou pa sipoze fè pou yon zanmi pa arive pran mennaj ou nan men w, ou pa sipoze ap eksplike, kòman m ta ka di, ou pa sipoze ap eksplike plezi ou menm ansanm avèk nèg sa lè nou sou kabann. Ou pa sipoze ap eksplike plezi ou menm ansanm avèk nèg sa lè nou a de. No, li pa fè sans. Mwen konnen se yon bagay ki trè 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 difisil pou nou menm medam yo. Depi w zanmi ansanm avèk yon fi, sa pa vle di lè ou zanmi ansanm avèk yon moun, depi w pa pale de bagay sa yo avè l, nou pa zanmi pou sa. Gen anpil lòt bagay nou ka pale ki se pa de relasyon pa w. Of course, ou ka toujou pale de relasyon w ansanm avèk mari w, avèk yon zanmi, ok? Ou ka toujou pale, men se pa kòmsi pou fokis, men kòman w ap viv ansanm avèk mari w, men kijan ou ansanm avèk mari w ye, bagay pou ap, moun nan pa rete lakay ou, ou jis ap fè l viv tout sa ki ap pase anndan lakay ou. No, se pa posib. Wi. Lòt bagay ankò ou pa sipoze fè lè pou yon zanmi w pa rive pran mari w nan men w, se pa kite zanmi w ansanm avèk mari w nan yon pozisyon a de. Kèlkeswa, m pa konnen si tout moun aksepte ansanm avèk sa m di a. Yes, mwen konnen nou tout p ap aksepte ansanm avèk li. Ou pa sipoze ap kite mari w nan yon espas a de. Lè m di nan yon espas a de, pa egzanp, pou w ap kite mari w chita nan salon lakay ou ansanm avèk zanmi w, ou pa la. Yes, mari w ka chita nan salon lakay ou ansanm avèk yon zanmi w. Nou nan kay la, nou te chita ansanm, ou jis leve w al pran yon bagay. Ou pa sipoze mize tou. Ou pa sipoze mize. Ou pa sipoze bay pyès bò pou yon zanmi ka pwoche mari w, ok? Si nèg sa li menm li deja gen yon amou frivòl, li pral fè l yon lòt fason. Men gen de jan ou kite yon zanmi pran mennaj ou, oubyen yon zanmi pran mari w, se ou menm ki delivre nèg sa bay fi sa. Ok, pa bliye tout fi nèt ta renmen gen yon bon gason nan men yo. Vin nou di pa egzanp, pandan w ap ekspoze vi w, kòman w ap viv ansanm avèk mari w oubyen mennaj ou, bay yon zanmi fi w. Epi men li menm ki ap jwenn de pwoblèm nan relasyon l. E men li menm ki ta anvi jwenn yon moun pou l fè vi l. E pa tout zanmi ki ap sipòte sa pou y ap jis pase men yo, yo pran nèg sa nan men w, yo p ap bezwen konnen, ok, yo p ap bezwen konnen. Lòt bagay ankò, mwen pa nimewote yo, ok. Lòt bagay ankò ou bezwen konnen pou zanmi w pa pran mennaj ou nan men w, pinga w janm kite zanmi w ap vin fè mennaj ou ti kado. No. Li, yon zanmi ka fè mennaj ou kado, ok. Li gen dwa anivèsè l la, li leve, li konnen anivèsè mari l, li achte yon kado pote ba li. Ok, men pa kite zanmi w pran abitid ap pote ti kado bay mari w, ok. Pa kite zanmi w pran abitid sa ap pote ti kado pou mari w, sesi, sela, no. Youn nan erè ankò nou pa sipoze fè, ou gen zanmi w, kòmsi pou menm pwòp mari w oubyen mennaj ou w ap rele l madan entèl, madan sesi, madan sela, kòmsi w ap ba l non ansanm avèk mennaj ou a. No, pa fè sa. Pa fè sa. W ap pèdi mari w. W ap pèdi mennaj ou si se pou sa, ok. Tout moun pa genyen menm tanperaman, tout moun pa genyen menm pèsonalite. Sa ka rive ou menm ou konnen ou p ap pran mennaj yon zanmi w, men sa ka rive zanmi sa li menm, se pa sa ki nan tèt li, ok, se pa sa ki nan tèt li li menm, ok. Yon lòt bagay ankò, ou pa sipoze, gen anpil bagay ou pa sipoze kite yon zanmi fè mennaj ou oubyen mari w, ok. Si w byen ansanm avèk yon moun, fòk ou ka kanpe devan li si li fè yon bagay. Si kòmsi li pwojte yon move imaj, yon movèz imaj devan mari w, pou w pale ansanm avèk li pou di l non, ok? Sa pwouve ke ou zanmi moun nan tout bon, ou jis mete moun nan alèz, ou di moun nan ou pa play ansanm avèk mari w, ou pa jwe ansanm avèk mari w. Yes. Lòt bagay ankò nou pa sipoze kite rive, sitou pou moun ki ap viv nan peyi etranje, ke l se Chili, Brezil, nenpòt kote, ni Ayiti tou. Ok, si pa egzanp ou gen zanmi w ki al travay, swa mari l pa la, oubyen mari l gon pwoblèm, ou dimwens machin mari l an pàn, kèlkeswa. E pa janm lèse, sitou lannwit, pa janm lèse mari w ap al chèche zanmi w nan travay, nan travay li an plen nwit. No! Pa egzanp, li inè di maten, minwi, 2 zè di maten, pou w ap kite mari w pou al chèche zanmi w nan travay. Non. Kèlkeswa jan on relasyon te kapab ye, ou pa sipoze kite mari w pou al chèche yon zanmi w nan travay nenpòt lè konsa. No. M pa di li pa ka rann li sèvis, men se swa fòk ou la oubyen w ap pran machin nan ou pral dèyè zanmi sa, ok? Ou pa sipoze bay legen sa yo. Nou menm medam ayisyèn yo, gen de jan ou konn wè, tankou moun nan konn zanmi, di, ah, entèl pa bon zanmi, entèl pran mennaj mwen, entèl pran mari m nan men m, bagay sa yo. Yes, li pa bon zanmi. Men ou menm pafwa se ou menm ki bay yo, ok. Lè w chita pou w ap pran leson pou w ap ekspoze tout sa ki ap pase anndan lakay ou bay zanmi sa, no. No, jan m di nou an, tout moun ta renmen gen yon bon nan men yo. Ou ka toujou mete mari w a lonè pou w fè konnen ke ou gen yon bon mari. Men se pa janm mwen gen enpe medam ki fokis pou y ap kòmsi leve ou fè fi sa konnen ke si l te gen yon mari konsa, ou anfen. No, pa fè sa. Pa fè sa. Si se pou sa, chak zanmi nou pase oubyen chak nèg nou pase, n ap fè yon zanmi kado l. Ok? Jan m di nou an, moun nan li menm, li gen dwa zanmi w, ou konnen ou p ap fè l sa, men se pa sa ki nan tèt. Ou pa konnen kisa ki ap pase nan tèt moun nan. Ou pa konnen kisa ki ap pase nan tèt li. Pa fè jan de bagay sa yo ansanm avèk zanmi w de mennaj ou oubyen mari w. Lòt bagay ankò ou pa sipoze kite zanmi fè pou li pa atire sou mennaj ou. Pinga w janm kòmsi, si pa egzanp, w ap fè mari w yon sipriz, gen de moman ki, gen de moman ki genyen ansanm avèk mennaj ou oubyen mari w. Sa se moman kote ke nou de a ki pou ansanm li ye. Zanmi w pa sipoze la, ou pa sipoze, no, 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 no. Ok, si pa egzanp, ou anvi fè mennaj ou yon sipriz, oubyen ou anvi fè mari w yon sipriz, ou jis prepare sipriz ou, ok, ou jis prepare l. Men ou pa oblije kòmsi bezwen fè mennaj oubyen mari w sipriz devan yon zanmi w, ok. Li pa fè sans, li pa posib. Sinon, se legen w ap bay, w ap bay piyay, ok. M espere ke mwen klè, sa se te ti konsèy pa m mwen te pote pou nou. E fè atansyon ansanm avèk sa, medam yo, sitou nou menm ki gen mennaj nou, nou ap kite mennaj nou alèz ansanm avèk zanmi nou, nou ap kite mennaj nou alèz konsa ansanm avèk zanmi nou. Se te ti konsèy sa mwen te pote pou nou. E mwen espere ke nou konprann li, si nou te kontan, si nou te renmen sa mwen te di a, pa bliye ban m yon like e pataje chanèl la, pataje videyo sa bay yon lòt zanmi. Deja nou prèske ansanm avèk 9000 abòne, nou pa rete anpil pou nou ansanm avèk 10 000 abòne. Ok, so, n ap kwaze nan yon lòt bèl videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, Sayou Haitian Creole. N ap kwaze nan yon lòt bèl videyo. Bye tout moun!